You know guys, gen de bagay k ap pase lan kominote ayisyèn nan ki vrèman twoublan. E ou menm tou ki vrèman dekouraje w antanke Ayisyen k ap batay, kòm si m ta di w pou yo, pou nou sove repiblik lan, pou nou sove entegrite Ayiti e sitou entegrite Ayisyen. E mwen gen yon zanmi amerikèn mwen ki voye yon videyo Instagram ban mwen. Epi lan videyo a li make what the heck. Lè m ouvri videyo a m gade mwen wè se 2 Ayisyen lan Springfield, Ohio ki sot nan tribinal. Epi aparaman kòm nou tande jij lan ba yo 2 opsyon. Yon opsyon pou yo avèk 2600 dola pou yo retounen depòte tèt yo, retounen lan peyi yo. E avèk yon opsyon pou yo rete Ozetazini, men pa kont yo pral genyen braslè elektwonik. E 2 Ayisyen sa yo aparaman, yo chwazi braslè elektwonik. Cela veut dire que yo chwazi la prison sur la liberté. Yo chwazi prizon lan yon peyi etranje ke libète an Ayiti lakay yo. Lè w gade w wè se yon tristès, se yon bagay ki tris, se yon bagay ki sad, se yon bagay ki degradan. E poukisa li degradan? Paske aparaman moun sa yo pa konprann kisa yon braslè elektwonik. Yon braslè elektwonik oubyen trasè elektwonik, se yon prizon, se yon fòm de prizon li ye, men yon prizon kote ke ou pa dans les quatre murs, ou pa lan yon enstitisyon federal, men ou pito lakay ou. Men ou gen limit. Lè w gen braslè elektwonik lan pye w, ou konprann, gen yon nonb de distans ke w pa sipoze kite de lakay ou, ok? Aparaman, Ayisyen sa yo, Ayisyen ki gen entansyon pou yo al lan lajistis, ki gen entansyon pou yo aksepte braslè elektwonik lan, mwen ta mande pou nou fè de rechèch oubyen si nou pa konprann kouman sistèm nan fonksyone, mande moun, pale ansanm avèk avoka nou, mande moun ki konnen oubyen ki konprann sistèm nan, ki ka li, ki ka konprann pou yo eksplike nou egzakteman kisa yon braslè elektwonik ye, ki konsekans ke li genyen. Mwen menm, mwen pa nan sistèm legal la, mwen pa ka di w a 100%, men mwen konnen pètinaman se pa yon avantaj li ye lè pa egzanp ou te gen yon braslè elektwonik. Sa vle di ke ou genyen dosye w lan sistèm nan. E dosye sa, se pa yon dosye ki bèl, se yon dosye kriminèl, paske òdinèman, se kriminèl ke yo mete, e se nan pye kriminèl, most of the time, ke yo mete braslè elektwonik. Donk, ou konsidere otomatikman yon kriminèl lan Lèzetazini. Kisa lè w se yon kriminèl, gen tout yon seri de aktivite ke w p ap ka fè. Ou se yon moun definitivman k ap gen pwoblèm pou jwenn travay, ou kapab gen pwoblèm pou al lekòl si w se yon jèn moun, ou kapab gen pwoblèm pou fè dè zacha, pou fè dè tranzaksyon lan peyi a, e menm demen si Dye ve pitit ou gen dwa gen pwoblèm tou, ok, paske 2 moun sa yo m t ap gade a se yon jèn gason ki sanble li lan trantèn li, m pa ba l plis ke kòm si m ta di w 35 an, epi avèk yon dam plizoumwen ki aje, ok, dam nan avèk yon ti bout wòb ki rive sou jenou l, epi kounye a w wè braslè elektwonik lan nan pye l vizibleman, epi l ap mache, epi ameriken yo menm y ap ri, kòm si m ta di w, y ap iwonize moun yo, paske aparaman ameriken se youn nan pèp fò m di w, menm lè sa pa deranje l pou yo arete l, pou l di konsa yo te arete m, oubyen kòm si m ta di w m te nan jail, ou konprann, oubyen yo te menote l, sa pa deranje l, alòske nou menm Ayisyen nou pa renmen menòt, men ameriken se pa yon bagay ki kòm si m ta di w ki sipè degradan pou li, men braslè elektwonik lan, lè l genyen li pa janm vle moun konnen ke l genyen l, paske li twouve braslè elektwonik lan se yon bagay ki pi, kòm si m ta di w degradan oubyen pi rèd ke lè yo te arete l, yo menote l. Men ou menm Ayisyen, nou menm nou chwazi braslè elektwonik olye ke nou pran 2600 dola avèk ti kòb ke nou te genyen lan peyi a deja pou nou retounen al viv lan peyi nou, al konstwi peyi nou, al viv avèk entegrite, avèk respè kòm imen. Nou chwazi rete nan prizon dekore dan Lèzetazini. Bagay sa a moun ou mèt di sa w di, se yon ont li ye, se yon anbarasman. E pou nou menm ki nan dyaspora a, ki ap eseye fè posib nou, gade si nou te kapab, e kòm si m ta di w remonte e repitasyon, entegrite Ayiti avèk tout Ayisyen ke politisyen, gang, vakabon fin kraze, e lè ou menm ou fè jan de chwa sa yo, li dekouraje nou, li fè nou santi ke se yon travay ke n ap fè a, se yon travay an ven, nou p ap jwenn rezilta, paske aparaman, ou pa fè prèv dentegrite, ou pa fè prèv de karaktè, ou pa fè prèv de fyète, ok? E I don't care what, moun ki gen kòmantè pa yo, I don't care what you're gonna say. Men reyalite a, ou konprann sa m ap di w, valè w desann, valè w diminye. E lè ou se Ayisyen, valè w desann, valè w diminye, se valè tout rès Ayisyen yo ki respekte tèt yo, ki diminye, ki kraze tou. E Ayisyen ki deside rete ap viv ann Ayiti yo. E Ayisyen k ap viv ann Ayiti yo. Ok? Kouman? Yo pa moun? Èske yo pa moun? Mwen menm mwen pa konprann sa. M pa konprann kouman yon moun ka sipoze chwazi fè chwa sa a olye ke pou retounen lan peyi w avèk la tête haute, epi kounye an pou al viv lan libète avèk freedom. Paske lè w gen braslè elektwonik bò isi, si w se yon jenn gason, ou p ap ka al danse, ou p ap ka al lan bal. Si w se yon moun ki danse, ou p ap ka al lan bal. Menm legliz, se pèmisyon ou pral oblije mande pou ale. Menm lan market, se pèmisyon pou w mande pou ale. Menm lè w pral lan, ya, menm lè w pral lan market, se pèmisyon ou pral oblije mande pou ale. Menm lè w pral kay doktè, se pèmisyon ou pral oblije mande yo pou ale. Pa panse lè w gen yon braslè elektwonik, oh, m Ozetazini, paske se atitid sa m te wè lakay e de moun sa yo, sitou jèn gason sa a, ou konprann, ki vrèman fè m mal, paske yon bo jèn gason ki chaje avni, bèl ti gason, ou konprann, jèn, plen avni, epi l ap montre, l di, oh, pa gen pwoblèm, non, pa gen pwoblèm, li gen braslè elektwonik. Men mwen garanti w ke li pa vrèman konprann konsekans negatif braslè elektwonik sa ki lan pye l lan genyen. Ok? Yo p ap retire l. Otan ke w ap viv lan peyi sa, yo p ap retire l. Y ap konsidere w ap viv ilegal, yo p ap retire l. E lè w pral, ou pral lan yon entèvyou avèk yon braslè elektwonik, ou panse yo pral hire ou, yo pral ba w yon djòb pandan ke w gen yon braslè elektwonik? Yon braslè elektwonik se yon prizon l ye. Ou konprann? Donk, franchman, mwen menm, sa m fè mal, paske m wè nivo entegrite, nivo karaktè, nivo pèsonalite ayisyen vrèman, vrèman desann o pli ba nivo. Wi, mwen konprann peyi a gen pwoblèm. Wi, mwen konprann peyi a gen gang. Wi, mwen konprann se yon peyi ki kowonpi. Wi, mwen konprann gen yon seri de politisyen ke nou, ke kominote entènasyonal la mete nan peyi a ki kraze l. Men guess what? Dèfwa nan lavi a, fò w fè yon chwa. Ok, fò w fè yon chwa. Entegrite w, ou pa sipoze konpwomèt entegrite w pou kèlkeswa sa l ye a. Gen yon pakèt moun k ap viv ann Ayiti. Gen yon pakèt jenn fanm, jenn gason, timoun, granmoun k ap viv ann Ayiti. Ok? Mwen menm, franchman, m twouve se yon bagay ki sipè biza pou yon moun chwazi yon braslè elektwonik, ou chwazi yon prizon olye ke w retounen nan peyi w. This is crazy.